Bonjou, bonswa, sou chanèl mwen an. Jodi a nou pral gade kisa ke yo rele ChatGPT e kòman nou ka itilize ChatGPT pou nou fè pou pi piti 500 dola ameriken pandan ke n ap viv Ayiti san ke nou poko jwenn yon travay pou n degaje. An nou gade kisa n ka fè e ki pwisans ChatGPT a li genyen. Sa, m sou ekran m lan la, bon, m prale la kounye a, m ap fonksyone. Ebyen, vwala, m ap pase, m pral sou Google Chrome. Vwala, m ouvè Google Chrome mwen. Nou wè jan m ouvri l. M eseye ouvè Google Chrome mwen. Si m tou antre sou, ok. Vwala, lè nou antre sou ChatGPT, OpenAI konsa l ouvè devan nou. Si ke li pa ouvri konsa, nou pa sou vrè ChatGPT a. Ebyen, ChatGPT a se konsa l sanble. Li se yon koulè vè, men li parèt konsa. Si se sou laptop ou ye, petèt li ka parèt diferan, men vwala. Li di w deja, welcome to ChatGPT. Sa a gen yon pwisans ekstraòdinè, yon pwisans ke w pa ka konprann. Si w ta renmen konnen plis dèyè ekran sa a, plis, pa bliye, prese pous ble a, aktive klòch ou epi enskri, konsa tout videyo ki sòti yo, l ap posib pou w gen yo, e konsa m ap konnen ou se youn nan moun k ap swiv mwen, ansanm n ap fè wout la, e dèfwa m ap gen dè sipriz pou nou. Sè Michel-Ange, ann fè lajan sou entènèt la. Men se sou ekran telefòn mwen m ye la, ebyen kounye a m pral login, paske m gen yon kont ChatGPT deja. Si w pa t gen yon kont ChatGPT deja, ou t ap jis sign up, you know. Men paske m gen yon kont deja, ebyen m jis login, m pral login, ok, vwala, vwala, login. Press. Epi l pral lage pou mwen la. Pa enko. Vwala. Anba a, ou ka wè, or continue with Google, continue with Microsoft account. M pa ka fè youn ladan yo, byen ke se avèk Google account mwen ke mwen te antre sou ChatGPT. Men m pa ka prese sa paske lè m t ap antre, m te antre email mwen alamen. Ebyen, yo toujou mande pou m fè menm pwosesis sa pou m tounen sou li. Vwala. Paske m save password la, ebyen m te aktive password la, ebyen kounye a la, bon, m gentan sou ChatGPT deja, nou ka wè kòman l ap parèt tèt li la. New chat, sa vle di, sa se yon nouvèl chat m pral gen la, e vwala. Ok, m ta swete ke n ap tande m, n ap konprann mwen, sa m ap di a la, vwala, m sou ChatGPT. Ebyen, kounye a, depi w parèt sou ti pati sa la, ou mèt mande l sa w vle. Ok, kounye a, m ap mande l, pa egzanp, comment s'appelle, ok, franse a pa fin nòmal, men n ap pran l pou mwen, paske se jis pou m ap montre nou grandè ChatGPT a, sa nou ka fè avè l. Comment s'appelle, comment s'appelle, comment s'appelle, comment s'appelle, e èske franse sa bon? Comment s'appelle le premier ministre d'Haïti, ok, le premier ministre actuel d'Haïti, ok, le premier ministre, le premier ministre, comment s'appelle le premier, non pa ministè, sorry, li yon ti jan konnen, li yon ti jan konnen le premier. Yon ti jan konnen plis anglè, paske tout sa n ap fè se an anglè, kote m ye a, le premier ministre, ministre, premier ministre, ministre, ok, le premier ministre d'Haïti. Comment s'appelle le premier ministre d'Haïti? Ok, comment s'appelle le l'origine, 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 m bezwen konn orijin li, l'origine, et son comportement. Ok, we are going to see comportement. Son comportement. Oh, et sa politique. L'origine et sa politique. Ok. C'est le premier ministre, son politique. C'est ça qu'on veut savoir, politique. Pa sonje kòman ekri politik menm non. Politik. Poli, oh, sorry, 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 sorry. Jesus. Sorry, sorry, sorry. Ok. Ok, comment s'appelle le premier ministre d'Haïti, l'origine et sa politique? Sa politique. E difisil pou mwen la koz se yon bagay m aktive. Et sa politique. M ap kite kisa a la paske m bezwen fè yon bagay rapid. Sa politique, ok. Sa poli, non, m pa bezwen sa. Poli. Pèdi ki ankò, sa politique. Trè byen. M pa konn si politik ekri konsa non, moun yo. Vwala, n ap gade sa l ap ban nou la. An nou gade. Pa. Swete l pa di m dezole. Je suis désolé. Premye minis is Ariel Henry, si w pa t konnen l, ChatGPT di w li. Je suis désolé en raison de la date de mon dernier entraînement en septembre 2021, je ne dispose pas des informations les plus récentes sur le Premier ministre d'Haïti, ni sur sa politique. À cette époque, le Premier ministre d'Haïti était Ariel Henry, qui a été nommé en juillet 2021. Cependant, je ne peux pas fournir d'informations détaillées sur son origine ou sa politique spécifique. Je vous suggère de consulter. Voilà. Voilà. Bon, ou ka wè, si nou pa wè pwisans ChatGPT a toujou, bon, m pa konnen, m pa konnen. Ok, bon, kounye a m pral, bon, m sòti nan premye minis Ariel Henry, bon, m pral mande l aprè matematik, matematik. Matematik. Fòmil. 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 Oh, ok. Ok. Moun ki kontab yo. M pral mande l J'achète. J'achète. J'achète pour 300 dollars. Ok, pa egzanp, 300 dollars. 300 dollars. J'ai essayé. Je suis en train d'essayer quelque chose. Je ne sais même pas. 300 dollars. Ayisyen. Ok, ayisyen, ayisyen, ayisyen. Ayisyen, ok, 300 dola ayisyen. Ok. Mais j'avais J'achète 300 dollars haïtiens de viande. J'achète 300 dollars haïtiens. J'achète 300 dollars haïtiens. J'ai essayé pour voir de viande, de viande, de viande, de viande, de viande, viande, m pa konnen, de viande, chaque samedi. Ok. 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 Ah, stop that, man. Pourquoi cette chose want to say? Ok. Chaque samedi. Ah, stop that, man. Chaque samedi. Notre budget annuel. Annuel est de 10 000 dollars, exemple, je ne sais pas après. Attention, je ne sais pas. Est de 10 000 dollars. Ok. Kilè Quelle est Quel est le le T comptable? Quel est le T comptable de cette entreprise? Quel est le T comptable? Comptable je souhaite qu'il me donne de cette entreprise. De cette entreprise. Je ne sais pas, je vais essayer. Je voulais que vous savez la puissance de cette. Voilà. Paske je suis désolé. Ok, hang on. Lage. Pour calculer les dépenses annuelles en viande pour votre entreprise, nous devons multiplier le montant dépensé chaque samedi par le nombre de samedis dans une année. Ensuite, nous comparons cette dépense en budget annuel de 10 000 pour déterminer le résultat. Le nombre de samedis dans une année peut varier, mais en moyenne, il y a environ 52 samedis dans une année. Donc, voilà. Maintenant, comparons cela à votre budget annuel de 10 000. Si la dépense en viande, si la dépense en viande est de 15 600 $ et 5 fois l'achat de viande, il est.